Ouf! Pwoblèm yo anpil. Yo plen tèt la. Sa pouse m mete konprès pou m wè si m a siviv. Oh! Kon sa Youri te vòlè la? Waw! Youri gen rezon. Yo di l se yon stratèj la. Li se yon stratèj vre, l stratèj pou l vòlè. E l gen tout trik yo. E l gen gang yo avè l. Jodi a pou n di m Youri pa nan kidnaping? Pou n di m li pa t nan asasinay Jovenel? Youri itilize estrateji konpayi sekirite pou l fè zam antre soti Sendomeng a Ayiti. Youri itilize non manman l pou l kase ona. Epi lè yon jounalis poze l kesyon pou l di ke li prete, li pa prete. Li itilize non manman l pou l fè tout demagoji. E li itilize fèm Latòti sou pretèks ke se yon sosyete anonim. Youri silvouplè, mande nasyon an padon e nou panse ke y ap padone w e sèmante sou ou w ap kite vòlè. M pral pale avè w.